Wendy, li gen traka nan non li. Ou wè traka Wendy a, pou tout bon sèvo nòmal k ap fonksyone e ki anvi kreye videyo pou piblik ayisyen an sou Wendy kòm sijè, plas misye okipe a s on traka, enpak zèv a yo fè s on traka, reyaksyon popilè a s on traka, sa Wendy reprezante nan plas inik ke l ye nan mizik ayisyen an s on traka pou apwoche. Sonje ke w annafè avèk fanatik. Fanatik ki pral ba w fwap yo, de baz, yo se de moun ki egzajere nan pwopo yo. Pafwa, majorite ladan yo pa genyen mwayen pou yo eksprime sa yo ta anvi eksprime a, y ap antre kote w konnen m konnen an. Sa fè pati de règ jwèt la. E kòm ou fin konprann ke w annafè avèk de moun ki egzajere, li enpòtan pou konprann ke demach yo a pa ka pèmèt ou konprann kisa Wendy a reprezante. Si m t ap fè videyo sou Wendy, dabò m t ap montre n kòman l difisil pou nou entèprete plas inik Wendy reprezante nan mizik la. Kote n ap pale a la, an 2025, nou pral rive nan mwa jen, Wendy se sèl atis ayisyen nan tout mizik la jodi a, nan tout kote kominote ayisyen an ye, ki gen demach distribisyon sa. Mwen tande gen moun ki di wi, se yon nèg, se chak fwa l grangou, li vin pote yon mizik, eksetera. Depi 1926, gen premye atik ki soti sou jan de estrateji sa yo nan mizik la. Se yon estrateji ki diferan, pa egzanp, de distribisyon Tony Mix lan. Wendy, li nan sans kontrè de sa mizik ayisyen an, konpa dirèk la ye. Donk, gen de gran kanva nan mizik la. E gen de djaz, tankou Zafèm, k ap eseye jwe nan mitan. Sa se yon difikilte pou eksplike plas sa. E chak fwa misye soti yon mizik, bagay la depase rap kreyòl nou di l ladan li an, paske tout moun ap pale de li an byen ou an mal. Piske li nan pozisyon sa, fanatik ki renmen l pral di l kon se yon nèg ki fò, piske li konn ekri, se de betiz. Moun ki pa renmen l ap di w, a pa poukisa nou ap bay tèks tout valè sa, m wè yon seri de tèks la, tèks yo pa bon. Ankò yon fwa, se de betiz. Paske plas sa, nan nenpòt ki peyi a, nan nenpòt ki mizik la, lòske yon atis atenn li nan yon sosyete, eksplikasyon pozisyon sa li pa chita nan kapasite ak kalite atis la genyen. Moun sa yo tou, lè yo nan plas sa yo tou, yo pa janm fè inanimite onkenn kote. Sitwayen sa pa t fè inanimite, nonm sa pa t fè inanimite, e lakay pa nou nan ane 2000, 2010, jenerasyon sa nou tout dakò deseni sa, se li l te ye, li pa t fè inanimite, Gazzman te gen fanatik pa l tou. Donk moun yo pa nan pozisyon sa paske yo pi fò. Yo pa nan pozisyon sa paske yo pi egare non plis. Yo nan pozisyon sa paske sosyoloji nasyon kote yo ye a eksplike prezans ak pozisyon sa. Donk, ou pa bezwen al nan pale de prezans Wendyy a kòm yon nèg ki fò. Bon, kòman yon peyi ta ka fè gen tout nèg sa yo k ap ekri nan mizik la, la pou n ta met Wendyy nan kategori moun, nan pozisyon inik ke li ye a jis paske l konn ekri? E an menm tan tou, kòman pou n ta ka fè pou sa l ekri deja pou n ta mete l se yon nèg ki pa merite plas li gen an paske l pa konn ekri? Demach la pa sa. Li se yon objè detid. Li se yon endikatè. Se yon endikatè ki eksplike nou ki jan nou ka sezi de opòtinite. E kòm nan peyi a jodi a e nan mizik an nou an, nou pa gen anpil Wendyy, l ap preferab si nou pran tan de tanzantan pou nou etidye pozisyon yo e pou nou etidye enpak yo e gade kisa n ka fè ak enpak yo nan amelyore mizik la, olye nan pèdi tan nan yon pakèt diskou ridikil ki pa chanje anyen e ki vin fè enpak sa a, l ap tounen yon zen anplis ki bezwen tann yon zen pwochen an ki pou rantre l. Brèf, tout pale anpil sa yo nan fen videyo a se pou te montre w kòman li difisil pou w apwoche Wendyy. Men kòm ou konn prensip zòn fanatik la isit la, videyo sa menm si nou konsèy yo bay vi men n pa anvi al sou yo, paske n anvi fè de videyo nou kwè k ap itil, nou kwè k ap rete pou la repiblik.